Behind the scene, behind the scene. Woule, action. Monte nan machwè w te ka, mesye. Action. John. Se pa serye sa. John, come on. Tann m ap chita la m ap tann ou, ou pa janm vini. John. Se maten ou rele m. Ok? Maten ou rele m, ou ban m randevou a 11 è di maten. Poukisa tout pale anpil sa, John? Men se pa serye sa, ou fè m chita la tankou se mwen k ap travay avè w. John, pa gen diferans ke m ap travay avè w oswa w ap travay ansanm avè m. Ok? Pa gen diferans sa. Come on, John. Ou gen pwoblèm. Poukisa ou rele m w ap ban m atitid? Hein? Pa fè m nève, monchè, pa gen sans. John, ok, ok, ok. Poukisa w rele m? Men lè w nèg ou se biznisman, ou sipoze sou mwen, ou sipoze respekte lè. M pa ka depi maten ke m chita la, ke m ap tann ou, ou pa janm vini. Bon, epi pandansetan, lontan kou mwen di mwen bezwen w, li te mèt 11 è di swa, ou pwente lakay mwen. John, ok. Ou fè pakèt pale anpil pou granmèsi. Ou fè pakèt pale anpil pou granmèsi. Ok. E lòt jou ou rele m. M ap pale avè w nan telefòn, w ap ban m pakèt atitid, ou fè m konnen ou bezwen pou m remèt ou tout papye, pou tout dosye, pou nou fin avèk pwojè kay. M pa konprann jan w ap pale a, paske John, ou kankou yon moun, m ka di w y ap fè w mechanste, paske tout byen madanm ou te travay, tout byen ou te travay nan New York, ou kankou yon moun ki vle ke tout pase konsa. Non, pa bliye w gen yon pitit fi. Non, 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 granmoun, men fò konnen kounye a mwen pa pou kò m. M gon moun avè m, mwen gon moun ki nan vi m, se sa m vle fè. John, koze mande chita, koze mande chita. La, ok, ok, m pral kot avoka a, m ap fè l konnen ke ki desizyon pou l prepare tout dosye. Yon sèl bagay, lè w ap vini, fòk ou vin a Medjy. Ok, m ale. Sa m fè Medjy? John, Medjy ki te travay? Ou pa ka di sa ou fè Medjy. Medjy se pitit ou li ye. Ok, se enterè yo sou non l. Pa gen diskisyon, John. Antoulèka, yon sèl bagay ke m ap di w, di avoka w la, prepare papye m yo mwen, m ap vin dèyè yo. Sa m fè Medjy a, e mwen ki travay. John, avoka pa avoka m non, se avoka a madanm ou li ye. Ok, se ou k peye l, m pa peye l. Enben, di avoka mwen, m ap vin avè madanm mwen, m vin dèyè dosye yo nan men l. Fanm nan pran tèt ou wi. Li pran tèt ou. Konsa ou fin ka pran tèt ou nèt. Kèt! Jan ou fin granmoun la, jan ou fin ap fè bagay sa. Men se biznis k ap fèt. Se biznis ki ap regle. Cut.